Robert Etienne al chache yo, Vizib vin avèk yo. E lè si m vin avèk yo la, tab sa va twò piti pou kenbe medikaman. E yo pral voye moun. Donk si ou menm ou gen yon pwoblèm, ou te di m pote l pou ou, m pote l. M sonje gen yon mesye ki te di mwen, ki te di m ba li l, m te di l non, ba li l, m di l non, Sa se lwa koulèv la. Wi. Lè m fin ba l sekrè a, apre li di monchè m pa konprann. Men mwen lakay mwen plen avèk yon bann ti koulèv. Tout pyebwa se koulèv. Menm sou kabann kote m pral dòmi se koulèv. Lwa koulèv la pa konn reklame moun. Wi, men li pa dakò pou gen. Si se gason ou pran, ou pa ka al nan fanm jan w vle. W ap mande l pèmisyon. Si se fanm nan ou pran, ou pa ka al nan gason jan w vle. Paske si w al nan gason jan w vle, l ap rale krèk ou mete deyò. L ap rale matris ou mete w deyò. E lòske w malad, doktè pa ka fè anyen pou ou jiskaske w tonbe pye pou w mouri. E si w gen malè, w al antre nan pwotestan avan w mouri. Lè w son w al antre nan pwotestan. Lè ou mouri, e levèk eskize. Yo p ap ka pran zonbi ou pou yo fè sa yo vle avè w. Sa yo vle avèk zonbi a. Men, w ap pran chaplèt nan men l. Avèk ke l li kale w. Donk, men kote jodi a, nou wè bagay la klè. Yo rele sa la reine des eaux. Wè ke a vin dòmi jiske la. E wè afwo sa, se li menm kounye a medam yo ap mete nan tèt yo, se menm ke yo pa konnen pou pedan. Men poutan yo an afè avèk la rèn nan, men rèn nan. Men rèn nan. Medam yo an afè avè l. Se sa ki fè ke medam yo anpil, li fè medam yo fè madivin anpil. Anpil, anpil, anpil. Nan ki kondisyon l fè medam yo fè madivin? Paske l pa dakò pou medam yo gen gason bò kote yo. Men se li k ap bay medam yo lajan an. Gen nèg ki pran l tou pou fè sèks. Monchè, lè w ap fè sèks avèk larèn sa a, ou pa janm voye. Afè ejakile a, bliye bagay konsa. Ou pa janm fini. Ou pa bouke. Men, lè w sòti deyò, l ba w pèmisyon pou al pran yon fanm, premye fanm ou mete men sou li a, fanm sa a pran. Fanm sa ap mouye an tranp avèk sye. L ap pran tout sa li gen nan lestomak li ba ou. Avèk gen de fwa medam yo konn mande nèg yo èske se grenn ou bwè? Èske se grenn? M sonje gen ki vin kote mwen ki te di m. Sa vle di, rèn sa ki bay andirans konsa. Rèn nan ki bay nèg yo andirans konsa. Paske lè yo kòmanse karese w, kalkile w ti pwent, de ti kwòk sa w wè la a, nan bouch ou a, nan bouch fanm nan tou. E lòske fanm sa fout de ti pwent sa anndan w, l ap fè w dous pou ti medam yo. L ap fè yo dous. Sa fè gen de medam w wè k ap mache, yo y al chita yon kote, yo ouvè pye yo 17 lajè. Yo ouvè pye yo byen laj. Poutèt kisa yo ouvè pye yo byen laj? Paske l ap fè sèks avèk yo, bagay la dous. E se nan kontèks sa lè medam yo ap fè madivin, yo toujou renmen pou lòt fanm nan souse krèk la ba yo. Èske w konprann? Menm si gen fo zozo, medam yo pa dakò ak fo zozo a. Yo plis renmen lè medam yo ap souse krèk la pou yo. E lè konsa, de pye medam yo sou kabann nan, bouda yo avèk tèt, bouda yo avèk ren yo anlè. Yo pa ka sipòte ankò. Yo prèske kase kou yo dèyè kabann nan. Èske w konprann? Men sa ki ap fè, sa ki gason nan madivin nan, li bay lòt la yon tap, fè l desann dèyè l. Èske w konprann? Paske bagay la dous pou yo. Kòman l fè l chèmèt? E pa egzanp, de pye fanm nan. Li ba l yon tap, ou di? Li ba l yon bèl ti tap nan dèyè, tap, yo ba yon ti anestezi yo rele sa. Anestezi. Aya, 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 aya! Bagay la cho wi. Bagay la cho la, non, fò w di verite a. Donk, an nou mete sa la, sa se pou larèn nan. La reine des eaux. République Dominicaine sa rele Santa Maria. Kon kote République Dominicaine ki rele Santa Maria, se la l renmen chita. Sitou nan fèt Igwe an fevriye. Èske w konprann? Se la l renmen chita. La li menm. Mentnan, nou gen yon lòt rèn ki ansanm avèk nou la maten an. Se la rèn Sent Filomiz. Sent Filomiz Bodemer Limonad. Li menm li parèt pa two lontan de sla, an ble blan. Li parèt egzakteman Bodmer Limonad. Yo pa t ka konprann kouman li te parèt. Se leve yo leve, yo wè yon bagay ble blan. E daprè estrikti legliz katolik ki rekonèt enpòtans sen yo, yo te rele l Sent Filomiz. Li menm ou wè l bèl. Yon bèl fanm li ye. Sa a li menm li bèl. Wè, wè. Wè maten an. Kou met foto tout balèn ap pete pèp, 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 pèp. Sa demontre ke yo kontan. Se sa m remake la, wi. Hein? Se sa m remake la. Sa demontre ke yo kontan maten an. E sa se Sent Filomiz. Li menm kouman li ye? Li menm li gen chanm pa l. Nan chanm pa l la, sa sa vle di? Li gen kote pa l pou ou resevwa l. E lòske ou resevwa l, kounye a la menm, li vini, li ede w. Ou pa wè l vizib tankou sa, tankou la reine des eaux a ke w wè vizib, k ap fè sèks avèk ou. Men sa li menm dan la sware l pale avèk ou. Li gen de mouchwa, li gen de koulè ble e blan. Kote l jwenn ble e blan sa a? Alo? Mouchwa ble e blan, tout moun konnen le blanc reprezante la pureté. Men ble a, li reprezante le firmament. Li chita dans l'espace. Li pa mele avèk bwi. Li pa mele ak pale anpil. Li pa mele avèk ti pil gwo pil moun ki landjèz, non. Sent Filomiz pa travay konsa. Li gen mouchwa ble e blan, li gen bwat poud li, li gen tout afè l nòmalman. E men balèn Sent Filomiz lan, koulè ble. Koulè ble e blan. Wè l ble, ble a fini, kounye a se blan. Mèzalò, li pa mele nenpòt jan l santi bon. Fò w toujou kenbe chanm ni an pwòp. Pafime chanm nan byen pafime. Mwen menm ki fè maten an, le doyen Robert. Alo? Alo? M konnen w la. Alo? Wi, wi, wi. Wi, m konnen w la. Wi, m konnen w la. Wi, m konnen w la. Wi. Kote klòch la? Klòch la, klòch la. Wi, m konnen w la. M konnen w la, m konnen w la, m konnen w la. Pran pafen an mwen. O, kote klòch sa ye la? Wi, m konnen w la maten an. Yo tout fè santi ke yo la maten an. Bon, m konnen w la. Donk, men klòch la, wi. Donk, men, donk, donk, li menm, li gen chanm pa l, li gen kabann ni, ble blan. Donk, li gen tout afè l. E li gen bwat pou li. Li gen pafen l, piga w manyen sa. E jou pa l la se madi, jedi. E nan moman fèt li a, ou pa wè nan moman fèt patwonal la, tout moun prale bwè limonad, kouman y abiye? An blan e ble. E tout jèn gason toujou mete yon ba blan nan pye yo, oubyen yon chosèt blan, yon ti sapat, y al fè demann. Lòske w al fè demann nan pye Sent Filomiz, sa w al mande a li ba ou l. Men lè w pa respekte kondisyon an tou, bliye bagay konsa. Kòman w ka fè konnen Sent Filomiz ap mache avè w? Daprè demann ke ou fè a, e li pral danse nan tèt lòt moun pou l di w se li menm k avèk ou. E l ap montre w sa klè tou pafwa nan dòmi. Gade maten an la, ou pa santi maten an gon vizit? Vwala. Vwala. Èske ou santi maten an la gen jwèt la? Gon vizit la. Gon gwo vizit la. Donk Sent Filomiz desann maten an, nou resevwa l. E sa ki pi bèl la, yo gen pafen, yo gen wonm yo wi. Men pran sa mwen devan lan. Wi. Men ou gen ofisye a. Èske ou konprann? Ou gen sa a, ou wè ti blak la. Èske ou konprann? Answit, ou gen sa a. Green Label. Men. Sa yo la, yo pa la pou bay moun. Yo pa la pou jwèt. Men yo la pou resevwa yo lèske yo vini. E trè pwochènman, le doyen Robert Etienne pral deplase an chè, an san e an os pou l vin jwenn avèk yo. Yo pral bay doyen Robert Etienne tout sa l gen bezwen. Paske kòm mwen te di nou, e m ap redi l ankò maten an, fè transfè a. Te mèt se 5, te mèt se 50 dola ameriken fè l, 100 dola ameriken fè l. Sa ki sou kè w la ou mèt fè l, fè transfè la pou ke nou kapab achte bagay yo. Paske yo gen poud yo. M pral achte, m gen pou m montre nou poud Filomiz. Kòman pou resevwa lè l ap vini. Men si m pa gen men nan m nan menm, kòman m ap ka fè achte l? Yè, m te jwenn yon de transfè, m p ap di kiyès moun, mwen di moun yo mèsi bokou. Epi men sa k te regle. Donk. Kisa yon moun ap bezwen pou fè yon demand nan pye Sent Filomiz? W ap bezwen yon boutèy wonm, yon boutèy wonm, yon, kòman rele, yon, kòman rele sa ankò? Bon, yon ti bagay, yon ti vèmiyon koulè ble avèk yon balèn blanch. Èske w konprann? Kounye a w fè demand lan, ou pale avèk li, li menm tou l ap pale avè w, l ap agreye w. Èske w wè l? Ou tande jan l ap pete? Wi. Paske l devan sen an, kounye a l ap eklere chemen an. Donk, se konsa bagay la ye. Donk la fò w resevwa l nòmalman. Pi devan m gen pou m al achte tablo Sen Jak Majè, m gen pou m al achte tablo Boran, tablo Ti Jan, sitou tablo Ti Jan m pral achte l. Mentnan Sent Filomiz tout tan li renmen flè. Sa ki fè wè anlè a la, w ap voye zye w anlè a la, w ap wè dè flè. Se pa se de gran bouke flè pou fè gwo enstalasyon, fè gwo bwi, non. Des choses très simples. E men lòske w gen Sent Filomiz avèk ou, ou respekte l, ou venere l. Ou wè la li make Santa Filomena. Santa Filomena, Sent Filomiz. Li pa rete anndan yon kay nèt, ou wè li plis kanpe deyò. Gen yon krich, gen yon asyèt. Krich la, se pou resevwa lè breson yo. E asyèt la, se pou resevwa ofrann nan. Sa w pote pou li a, ba li l, mete l la. Lè w fin depoze, ou pa bezwen konn anyen ankò. Èske w konprann? Donk, e ou wè la a, se sèl pou ansan an. Men ni. Donk, le doyen Robert Etienne pa vle di nou anyen dans le vide. Li vle bay son e imaj. Donk, plis transfè, se plis imaj k ap genyen. Èske se tout lwa yo ki sèvi ak ansan? Non. Se pa tout. Ti Jan pa ladan l. Non. Brav Danje pa ladan l. Non. Kriminèl pa ladan l. Non. E Boran, non. Boran pafwa. Èske w konprann? Yo gen pafen yo. Yo gen tout pafen yo la. E sa fè gen de travay k ap fèt. Ou wè pafen Filomiz yo. Ou wè pafen Filomiz lan. Ou wè? Gen de pafen. Gen de pafen. Men pafen sa yo, lòt moun pa ka sèvi avè yo? Non. Sou tab la la, non. Lakay ou, wi. Men sou tab la la, non. Donk, gen yon danje. Lòske ou pran yo pou yon jwèt, yo pa yon jwèt. Yo pa konn jwe ak moun. Mwen ki se sèvitè disponib o sèvis yo, yo pa konsa. E tout nèg ou tande, e mwen de mesye ak madanm yo ap di ke nèg yo kite yo san rezon, Mwen t konnen se avèk nèg sa yo annafè. Lwa koulèv la. Wi. Medam yo, mesye pa vle di mesye bagay la, medam yo bagay la byen. E m sonje te gen de kouzen ki t al pran bagay sa, yon ti piti te pran l. Lè li fè kay bòkò kounye a, yo mete l nan yon chanm, sèlman se sèlman koulèv k anndan l. E se pandan moun ap antre a, espri a pran fòm koulèv la vin anndan an. Èske w konprann? Men se pa ke se yon koulèv ki la pèmanan. Non. Espri koulèv la pa te sou tout jounen. L ale l tounen, l ale l tounen, l ale l tounen. E gen de jou tou, w ap mande l pèmisyon, l ap ba ou l. Men gen de jou tou, depi w kòmanse dezobeyi kondisyon yo, ou pa respekte kondisyon yo, donk la ou mèt atann w ap frape. E lòske w frape, moun p ap ka fè anyen pou ou, se ou menm pou ki al mande padon. Menm jan lè w mande yon moun padon, l tande w, yo tande w tou. Yo tande w. Yo tande w. Pou fini, chè mèt, kisa w ka di moun yo anplis de Filomiz? Filomiz, si w vle pran l, pran l. Ou pa vle pran l tou, zafè gade w. Men Filomiz bay kòb. Èske w konprann? Men, se moun ki bay plis kòb la k vini. Ti mesye dam sa yo. Le roi et la reine des eaux. Donk 32 95 08 59, ou te mèt rele le doyen Robert Etienne, jou vandredi m lakay mwen tout lasent jounen, mwen m Wanament, mwen rete Rivyè Kanari, tankou jodi a vandredi, talè m pral syeje nèt la tout jounen an, m ap sou tab la la m ap ekri, donk moun menm ki gen bezwen m mèt rele m, ou mèt vin kote m. Ok, merci beaucoup.